Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kijan nou ye? Nou wè nan jou sa yo la, nou pa t wè m. Se pa anyen non, m t ap reflechi, nou konnen m selibatè, m pa gen mennaj, m te poze m. E jodi an mwen vin fè yon ti pale de Sen Valanten. Sen Valanten se pa sèlman pou moun ki gen mennaj ki kapab fè yon moun kado yon chokola. Imedyatman yon moun rele Woz, depi w byen ansanm avè l ou ta sipoze achte yon chokola ou fè l kado. Sen Valanten se yon fèt ki soti anndan legliz katolik ki te gen yon pè ki te rele Frankèl. Frankèl te wè li nesesè si toujou gen fèt pou tout bagay, anpi pa t gen fèt lanmou, pa t gen fèt renmen. Frankèl te jije, li te di konsa, n ap mete fèt renmen ki se 14 fevriye. Yo te pran yon dat fiks pou yo te fete l. Kretyen yo di 14 fevriye pa fèt kretyen. Wi. 14 fevriye se yon fèt pou tout moun ki renmen, pou tout moun ki damou. 14 fevriye, li reprezante woz, woz ki se premye lanmou. E wadevè moun ki gen non ki di Woz, se yon moun ki gen anpil lanmou lakay li. Se pa sèlman kado chokola a sèlman ki kado, men ou kapab fè moun sa kado wadèvè bagay ou vle pandan moman sa. E si yon fi wè 14 fevriye pase li nan yon relasyon ansanm avèk yon nèg, nèg sa pa fè l kado, l ap toujou met nan tèt li ke li pa ofisyèl. Pou ki rezon? Se yon dat ki fikse pou tout moun ki gen zanmi pou fè kado. Non sèlman madanm ak mouche, non sèlman mennaj, men li se.